Kèlkeswa nan lè ou pral tande emisyon sa a. Nou an dirèk avèk. Mwen se Sanba Pase, e depi Tigwav Premye Plenn, Tigwav, e mwen se Sanba Rasin Sanbout, e di kote Debarèt, e nou ap fè koze, e n ap travay, n ap panse, e n ap travay, n ap panse pou n avanse, pou n wè si n ka avanse pou pi devan. Ok. E eksperyans ou lan gwoup oubyen lan djaz Rasin, ba nou yon ti esplikasyon sou sa. Èske se premye gwoup Rasin ou ladann, djaz Rasin ou ladann, oubyen ou te lan lòt gwoup Rasin deja? Ba nou yon ti pase sou ou. Non, se premye gwoup Rasin nou fè. Se premye gwoup Rasin nou kòmanse ladann. Se ladann nou tou ap eklate. Se premye gwoup Rasin, se m pa gen lòt sanba, e mwen menm ki kòmanse. E se nou k ap travay, e nou k ap panse, e nou k ap fè. Ok, sa, lan an gwo mo, ou vle di m se ou ki ekri, se ou ki pwodui djaz la? Wi, se mwen ki ekri e mwen ki pwodui. Ok. Djaz la, kote li ye menm? Kote li ye? Kote nou stab? Djaz la, li stab Tigwav, Premye Plenn, di kote Debarèt. Ok, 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 ok. Mizik sa m gen la, ki se Samba Foulay, se premye mizik nou met deyò. Wi, premye mizik nou mete deyò. Ok, ok, ok. E n ap panse pou mizik la, nou gen mizik la nou pral resoti ankò la. Ayibobo, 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 n ap tann li. E kote ou jwenn a tit sa, Samba Foulay? E Sanba Foulay la, e lè w ap tande Sanba Foulay, e sanba yo. Sanba yo k ap chante. Kòmsi y ap chante, y ap pran pa moun. Dekoupe ti bout pa ti bout. Ok, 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 ok. Bon, y ap pran ti bout pa ti bout pou yo kole, pou yo di se yo k fè. Se yo k fè. Sanba Pase pa konsa li menm. Ok. Sanba Pase, li met tèt li an plas. Li rale kaye, li rale plim li. Memwa l ap travay. Ok, ok, epi n ap frape. N ap travay nan panse nou. Ok. Gon kote lan mizik la, m tande w di, ou ka fè sa ou menm, men sa ta sanble ou gon moun w ap pale avè l dwat wi. M pa bezwen w site non moun nan ni anyen, men ou gon moun wi, ou gon bagay, ou gon mesaj ki fò ou pase, e mesaj la dirèk a on moun. Ya, gon advèsè, gon advèsè kanmenm. Enben, ok, ok, ok. E, bon. Sa yo ede djaz grandi, polemik lan, ti advèsè, ti bagay, m ta swete ke l pa yon gwo bagay, ki twò gwo, ki pral kraze nou lan pi devan, kraze nou lan mitan wout. Non, nou pa konsa. Kòmsi nou menm djaz Rasin 100 Bout, nou se djaz k ap fè koze. Ok. E lè yon lòt djaz ta di li vle anfas nou, nou anfas de mizik, nou pa anfas de lòt bagay. Ok, mizik, nou, e pa ponyèt, e pa lòt ti bagay malfektè. Ya, e pa ponyèt kòmsi ou pral di ponyèt, ou pral fè malfektè, ou di w ap kraze sa, non. Ok, ok. Se mizik ki konte. Ok, ok. Lè nou kontre nan yon pwogram, n ap jwe, epi yo di, a, epi yo di, de gwoup sa k ap jwe a, men gwoup ki pi byen pase a, nan gwoup ki nan polemik. Ok, ok, ok. Mwen te aprann yè ou te al jwe, nou t al jwe. Rasin 100 Bout t al jwe nan plenn nan. E kijan sa te pase menm? Ba nou yon ti esplikasyon sou sa. Ya, nou t al jwe dezyèm plenn kay Rasin Trankil. Kay Rasin Trankil, ok. Nou jwe yon pwogram yè swa. Ok. Monchè, m p ap ba w manti, tèt chaje. Tèt chaje, tèt chaje, ok. Anpil moun rele anmwe. Ok, ok. Men Rasin 100 Bout nan peyi a, wi la. Rasin 100 Bout ap fè koze, wi la. Enben, bon. Ta sanble w sòti nan bon rasin. Bon, m soti nan rasin, wi. M soti nan rasin. Nou gen Sanba Soulou, ki an premye. Se gran frè mwen. E Sanba Soulou se gran frè m, m ap swiv tras Sanba Soulou. Ok, ok. Wi, Sanba Soulou t ap pale nou la avan nou te genyen l nan mikwo a la avè nou. ki t ap fè yon ti pale sou Rasin Sanbout e rèv li pou l fè mizik avè nou, pou li fè yon kolaborasyon mizikal avè nou. Mwen te kwè l di m pou desanm nan. Ya. E bon, li di m li prè, èske ou menm ou prè pou sa ou menm? Wi, m prè, m prè pou sa. Kèlkeswa fason an m prè pou nou ye. Se yon sèl la nou ye. Ok, ok. Se yon sèl la nou ye, e kèlkeswa jan sa ye, Rasin Dyabolo Ginen. Rasin Sanbout. Se yon sèl, se frè e sè, papa pitit, manman pitit. Marenn parenn. Ok, ok, ok. Yon sèl la nou ye. Ok, e fon ti pale nou de sante djaz la, kijan w santi djaz la ye? M santi, jan w ap di m yè nou depoze a, ba nou yon ti, ba nou yon ti bagay non, kijan sante djaz la ye menm? Djaz la djanm djanm, l ap kenbe fèm, san lage, e ti kri n ap kite pou devan. Ok, e pou djaz la an gwo, e ou di m se yon sèl sanba? On sèl sanba. On sèl sanba, e medam yo menm, koral la, kijan koral la ye menm, kòman medam yo ye, konbyen moun ou gen nan koral la, mizisyen yo? Mwen avèk 11 dansè. Mwen avèk 8 mizisyen. E nou gen rezèv sou ban toujou. Nou gen parenn, marenn, prezidan. Ok. E trezorye, tout bagay nèt. Ok, bon. M pa pral di w al fon ti site non pou nou, paske m pa vle w e lòt moun yo al fè jalouzi lan site non, w ka bliye youn ou de. Wi, e sa ki enpòtan yo, ba nou non prezidan djaz la, ba nou non fondatè, fondatris djaz la, ba nou non marenn, parenn, e sa ki enpòtan yo. Pou n pa di tout enpòtan, men n ap bay an tèt la. Ok. E nan tèt djaz la nou gen prezidan nou ki se Jouala Bongan. E sa e non vanyan. Ok. E non abityèl li se Sèy Sivwen. Ok. E fondatè ki se Ongan Tidye. Tidye, ok. E fondatè ankò ki se Maestro Ti Sizo. Ok, ok, ok. Nou genyen trezorye nou ki se Madam Paulette. Ok. Nou genyen maestro nou ki se Sonson, tèt tanbou. Ok. Nou genyen Ti Sizo tou ki tèt tanbou nan djaz la. Ok, ok. Nou genyen konseye nou ki se DS. Nou genyen konseye nou ki se Mèt Fran. E non abitab se Rony Jeanty. Ok. E k ap pote konsèy nan gwoup la. E nou gen Sanba Soulou tou, k ap ban nou anpil e avantay kòman pou nou avanse, pou n pa dekouraje. Men kòman n te kòmanse, men kòman l vin ye jodi a. Li ta renmen nou vin konsa tou. E nou p ap dekouraje, n ap kenbe fèm, nou p ap lage. Pou jis batay la, nou jwenn bout batay la. Sanba Pase k nan tèt djaz la k ap chante. Se ti Toto k ap pale avè w la, Sanba Pase, li k nan tèt djaz la. E l pa gen anwo, l pa gen anba. E djaz la k ap kenbe. Nan medam mwen yo, mwen gen Fadora, mwen gen Madam Paulette kòm dansè. Mwen genyen Christela, mwen gen Geraldine, mwen genyen Alberta, Madam Beben, Marie Flore, Zwazo k ap danse nan djaz la. Delege nou se Blèk. Ok. Fò m ba w tout nèt. K ap fè pwomosyon nan djaz la e nou k ap fè koze atè a. Ok, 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 ok. Maestro nou, m te kouman bon maestro. Maestro nou se Sonson. Ok. E Ti Sizo. E nou gen e Ti Chèz k ap jwe nan djaz la. Ok, wi, m tande w t ap pale de Ti Chèz. Wi, Ti Chèz, Di Breskri nan djaz la. Nou gen maestro Aimé. W ap tande yo nan dènye fen mizik la, m lage. Wi, wi.